Les routes nationales, les routes nationales, se pa ouvè yo pa ouvè. Sa m pral di a li trè kritik, men se sa l ye. Il n'y a pas que les gangs qui gèrent les routes nationales. Gen des otorite nan zòn nan tou k ap jere wout la, k ap fè kòb yo tou. E nou, vous autres là ici, vous le savez mieux que moi. Wout nasyonal nimewo 2 a ki relye Pòtoprens avèk le sud du pays, li te bloke dans le temps au niveau de Gressier, te gen yon mi yo te mete. Mi sa gen 3 semèn aprè tout operasyon lapolis vin fè yo pa kapab kenbe, yo menm ankò kraze mi an. Kilè w sot fè DCPA, kilè w sot fè rekonesans? Mi an plat atè. Men sepandan, èske se gang k ap touche lè moun y ap pase oubyen se dòt antite, sa se sa pou n chache konnen. Pase. Machin pase la, men y ap peye tòl, y ap peye pasaj. Paske chak tan nou rive, nèg yo pa ka kanpe, yo kouri. Men tankou m ap di ou, n ap travay sou kesyon resous imèn yo, pou nou kapab bouche tout tou vid yo, pou lè nou fon aksyon, li efikas e efisyan. E. Presizyon, kòmandan, ou di se dè otorite lokal k ap jere kesyon peyaj ant kote dè bandi. Bon, ou t ap pale de notab oubyen dè otorite lokal? M di, haute police la pral kanpe tou pou l nan peyaj? E se nou ki ta ka fè l. Donk, otan ke n konsyan, otan ke n ap riske vi nou pou ti nou fi, Dye ki bay, si m sove, Dye si bon, gon landemen meyè, fòk yo menm tou, yo gen konsyans sa pou yo fè l. Wi. Majik 9. Epirasyon. Epirasyon fèt chak jou. M sot siyen premye ranvwa la ke enspeksyon jeneral fè. E lè enspeksyon jeneral fè rekòmandasyon an, m gon sèl bagay pou m ekri anba l. Apwouve. Enspeksyon jeneral mande ke vi, kòman w konn di franse w la? Pa se motif. Non, li fè rekòmandasyon l, epi l mete André Jonas Vladimir Paraison mérite d'être renvoyé de l'institution. André Jonas Paraison Vladimir, oubyen Vladimir Paraison, directeur général de la police nationale, gon sèl bagay pou l make, apwouve. A, pèmèt mwen di w, m sot siyen plizyè la ki pa t antre nan ribrik rankont la, m pa ka bon, men ils sont pluriels. Ils sont pluriels. Sa k nan vòlè, sa k al eskwokre moun, tout sa k genyen, ou pa diy pou pote inifòm nan pou gen sa a sou ou. Nou p ap tolere w. Advienne que pourra. Si w fè yon kou nou pa konnen, tan mye. Men depi w kite n konnen, otan ke n ka rive sou jenero w ap eksplike yo, chèf gang w ap eksplike yo, otan n ka rive sou ti ajan pa nou yo tou, ni jeneral pa nou yo. Ou te pale de operasyon? M dakò avè w ke w pa satisfè. Men w ap dakò avè m tou, m pa ka al bat moun nan yo tou pou yo fè wout la. M dakò avè w ke repons mwen an gen dwa pou ou menm byeze, men mwen menm mwen ba w reyalite a. Wi wout la pase. Wi kamyon sot nan nò rive Pòtoprens. Ou dakò? Ben, y aksepte peye. An atandan ke mwen menm, antanke pèsòn, m deside èske m prale oubyen m ap kanpe. Èske m ap pase, m ap riske vi m oubyen m p ap pase. Men si pèp la ki konstitiye 11,8 milyon dabitan, kite ke se 400 nèg k ap jere yon espas, ant mwen menm ou menm, ekwasyon an pa. Mwen m la pou m akonpaye pèp la. Si pèp la pa vle pase, m pa ka al ba l baton, menm jan m wè yo mare nèg yo, ni òdone nèg yo ba l baton pou l pase. Sèl sa m konnen m fè, m gen pou m fòme nèg mwen yo, ba yo lè prereki, pran dispozisyon, kote k gon pwoblèm, mate l. E Majik 9 ka reponn mwen pou l di m konbyen pòs de peyaj ou tande k sote sè dènye tan. M kwè w konsyan gen anpil pòs de peyaj ki sote. Se pou di w lapolis p ap jwe. Sepandan, ka fin sote yon pòs de peyaj, nèg yo al fè l pi lwen, oubyen yo pa retounen ankò, yo pran leson, yo p ap tounen. Chofè ki sou machin ki make lavi dwòl la gen dwa pa vle pase. M pa ka al goumen avè l. Se menm ou menm ankò pral jije m ankò. Operasyon yo, yo fèk kòmanse, nou nan O. Plen, an plen, gade. Ou gon sèl bagay pou fè. Chache zanmi nou nan k Machik 9. Chache zanmi nou ki nan Metwopòl. Chache zanmi nou ki nan lòt medya yo. Di, a, m pa santi m byen non. Vin pran m oubyen di m kote ou ka vin, ou ka fè yon kout mray pou fè voye chèche m. Nan mwens ke 24 è n ap voye chèche w. Nan mwens ke 24 è n ap voye chèche w. Ou gen yon sèl bagay ou ka fè kounye a la a, pou w gen lavi. M konn tande pwotestan ap di li, crois au Seigneur Jésus-Christ et tu seras sauvé. Sèl sovè k gen pou yo. Redisyon. Ou pa vle leve drapo blan? Parezon ap tonbe. Lekont ap tonbe, nèg k ap ranplase m nan ap nan kò w pi rèd. Djòb n ap fè pa djòb pèsonèl nou. E nou kontan nan djòb la. Paske pa gen yon nèg ki sou tab la la ki pa gen 30 an ladan l. Si w wè yon nèg la pa gen 30 an ladan l, konnen m pa konn kote l pral, li t ale, li t al chanje figi a. Misye te pwomosyon m. Misye te pwomosyon m. Misye te pwomosyon m. Nou gen 30 an 7 mwa anliy. Lòt mesye yo pi dèyè, 30 an, petèt 2 mwa, 3 mwa. Maksimòm. Pwomosyon m. Li pa ka lòt jan. Donk, w ap retire Parezon, w ap mete Lekont, w ap retire Lekont. Bon, mèt al pran polisye k fèk sòti, k ap sòti vandredi a. L ap nan kò w pi rèd. Sèl bagay w gen pou fè, depoze lèzam. E desizyon. Donk, men kounye a la, fò pèp la akonpaye nou. Fòk laprès tou. Pou dega nèg yo fè a tou, fòk laprès prè pou l releye dega yo. Paske anpil près plis bay nèg yo pale ke yo fè ekilib la. M pa vin akize non, paske m pa konn ki près yo ye. Gen anpil ladan. Gen ki près, gen ki pa près tou. Paske kounye a tout moun gen yon ti telefòn a pòte de men. Donk m p ap akize pèsonn. Dans le respect des normes, e pa respè pou travay n ap fè a ki se yon senkyèm pouvwa, e pa konsa n rele non. Bon, eskize mwen, m te dekale l nan yon nivo anplis. Bon, wi, wi, se yon eleman de laprès ki di l pa gen enpòtans pou li. Men pou nou anpil. Paske san ou menm, gen anpil bagay nou pa t ap ka fè. Malgre ke w pa janm vle fè maryaj damou nan jan l ta dwe fèt avèk nou. Men, n ap avanse. Pa pran n pèsonèl. Ann avanse. Lèzot kesyon? Bon, bonswa, bonswa DG. Wi, wi. Wi, PMC se Private Military Contractors. Non, m pa konnen yo mèsenè, m di private military. Ah, m pa gen langaj piblik la pou sa m fòme. M ap reponn selon ekilib fòmasyon m. Private military contractors. Si w mande m tradui l, m gen dwa pa menm tradui li, paske m sonje w pale anglè byen. Depi lontan. Kòman? Men se konsa yo ban mwen li, ou vle m tradui l mwen menm? Se konsa yo ban mwen, private military contractors. M aranje m pou m fè bouch mwen pou m pwononse l kòm tèl, men w ap wè se pa blan k ap pwononse l. Vwala. Donk mentnan, èske mwen menm mwen kapab met kontraktyèl anndan lapolis si otorite etabli yo pa bay lòd? Bon, kounye a moun sa yo k ap pale lang y ap pale a, m pa pale menm lang avèk yo. Donk li pa sou mwen. Kowòdinasyon k ap fèt la, nou aranje nou antank pwofesyonèl, nou fè kowòdinasyon pou n fè yo. Men li rete e demere sou kont otorite etabli yo. Li klè pou ou? Kounye a ou te pale de yon lòt, bon, la, m konnen se yon chasseur d'infos. Men lè w antre nan 5 mèt 50 mwen, m p ap livre l konsa, m pa ka di w ki plan m pral met atè. Ou dakò avè m? Wi, gen de plan ki etabli, etid yo ap fèt konstamman, eksetera. Epi w ap apresye l jan w leve lematen, epi m di w men m sot gen 15 fizi, m gen 30 fizi ke m pran, men nonb de moun, men m pa ka releye plan an ba ou prezantman. Pa respè pou ou, an tan e lye, o moman opòten, w ap okouran de plan. Dakò? Men sa sekretè deta a te di a, wi, li egziste.